Obeyi Bondye pi gran ke kenbe mikwo preche levanjil. Obeyi Bondye pi gran ke kenbe mikwo pou fè yon solo pou yo ka wè w gen bèl vwa. L'obéissance vaut mieux que le sacrifice. E pa de nèg k ap kenbe mikwo yo nan peche. E pa de moun k ap fè stil sou moun avèk mikwo e poutan lavi yo pa dwat. E sa k fè m di Bondye mèsi, nou nan la période de la grâce. Mezanmi, si se te nan lalwa nou te ye, e pa de nèg ki t ap mouri sou chè. E pa de nèg, e pa de nèg, e pa de jèn fi ki t ap tonbe sou chè a. Men gloire à Dieu, nou nan la période de la grâce. Gen de fwa adoratè k ap kondwi le peuple de Dieu devant le trône de Dieu, li pa dwat. Epi wè malgre sa Bondye aksepte adorasyon an. Èske w ka di Bondye mèsi pou sa? Èske w ka leve men w pou salye Bondye? Leve men w di Senyè mèsi pou lagras. Di mèsi pou lagras. Mèsi pou pasyans ou. Mezanmi, si se pa t la patience de Dieu, pa gon moun ki t ap kalifye non. Paske menm ou menm k ap frape a, ou menm ou gen defo pa w. Ou konn sa k anmèdan an, w ap di moun kite peche, kisa w ye? Pechadò. E ou konn sa k pi anmèdan nan koze a? Pechadò a toujou jije moun pi rèd. Li k pi rèd, l ap sanksyone w, lage sanksyon sou sanksyon. E poutan, gade byen, ou anndan legliz, moun ki prese pou leve men, pastè sanksyone l, li merite l, sanksyone l, li menm li merite sanksyon plis pase moun nan. Li merite plis sanksyon. Tande sa m pral di a, tande sa m pral di a. Ou wè sè entèl, ou wè lè l ap parèt nan otèl la. Men ou menm w al nan otèl nan sekrè. Ou menm ou kenbe moun nan la main dans le sac, ou menm ou tèlman mawon, lè w antre nan otèl moun pa konnen. Depi yon moun li, depi yon moun li, li vivan, sanksyone l, lage sanksyon, ey, ey, men prensip, men prensip. Gen anpil fwa nan yo, yo pi dezòd. Pechadò pase yo pa gen. Ou konn yon bagay, lè yon vòlè al vòlè yon kote, premye kout bra se yon vòlè k ap ba li l wi. Lè gon vòlè k al kase yon kay, premye kout baton an, se yon vòlè parèy li k ap ba li l. Kounye a ou poze yon kesyon, kisa k fè l ba l kout baton an? Vòlè a di nan kè l, si w te vòlè vre, ou pa t ap kite yo kenbe w. Wi. Si w te vòlè vre, ou pa t ap kite yo kenbe w. Se nan egare yo kenbe w. Men baton! Leve men w kriye, levanjil, levanjil, levanjil. Èske w ka di, ban m levanjil? Ban m levanjil. A wi. La désobéissance. La rébellion. Mezanmi, ann nou konsyan, mezanmi. Si Bondye t ap ba nou sanksyon, si Bondye t ap gade sou eta nou, pa gon moun ki t ap chita la non. Lè Jezi parèt, otè a di, vi m te tou sal ak peche. Lè Jezi jwenn mwen, tèt mwen te plen ak mizè, tèt mwen te chaje. Men avèk amou l, Jezi te vlope m. Alelouya! E li kondui mwen kote m te dwe ale. Epi l di, pèsonn p ap janm renmen m tankou Jezi. Menm si w wè moun ap pran pòz li renmen w pase lalin a solèy, santo li wè. Menm si w wè moun ap pran pòz li pa ka dispanse w, je t'aime que la lune et le soleil, w ap gentan konnen. Se yon bagay li wè. Lè jou pa genyen ankò, w ap chache lalin, li p ap la. W ap chache solèy, li p ap la. Men Jezi w la, li la etènèlman avèk ou. Etènèlman. La désobéissance, se premye obstak à la gloire. La désobéissance et la rébellion. Epi Samuel di Saül, poutèt ou dezobeyi Bondye, w ap pèdi wayote a. Afè de di w wa ann Izrayèl, Dye di Samuel, di Saül pou mwen, mwen jete l depi jodi a. Afè de di w wa fè gonfle lestomak devan moun, sa fini. Trè enpòtan. Dezyèm obstak, se linyorans. Repete avèk mwen, inyorans. M pa tande w, inyorans. C'est quoi l'ignorance? Un ignorant, c'est celui qui n'a pas de connaissance. Se konsa yo defini lè yon moun inyoran. C'est une personne qui n'a pas de connaissance. Et maintenant, tande sa m pral di w la, linyorans se youn nan bagay ki ka fè w rate laglwa. Inyorans vle di JPP, jan l pase l pase. M pa konn ki, m pa konn si m anlè, m pa konn si m anba. Annik se lage yo lage m la, m pa konn ki kote m prale, ki kote m ap rive. Sa se inyorans. Gen anpil moun anndan legliz yo inyoran. Mande ki apèl yo gen sou vi yo, ah m pa konnen, sesi sela, m pa konnen. Jiskaprezan li gen dizan de konvèsyon. Mande l ki don li genyen sou vi l, mande l ki apèl li genyen sou vi l, mande l ki ministè li genyen sou vi l. Li pa ka di w anyen. Li pa ka di w anyen. Gen menm ki menm anraje menm, yo di w o wi yo gen don de vizyon. Mande m ki kote w wè nan Bib la gon don yo rele don de vizyon. Gen don wi, mwen gen don revelasyon. Mwen gen don depi m dòmi la, m ap jwenn yon revelasyon. Li met nan tèt li sa s on don. Enben si sa s on don, tout moun si latè gen don revelasyon. Paske depi w dòmi ou fè yon sonj, don revelasyon, pa vre? Jiskaprezan, gen de moun k ap mache a Bondye, di l ki kote l prale, ki kote w ap rive, ki objektif ou, ki detèminasyon w, ki kote w vle rive, li pa ka di w anyen. Se pwoblèm sa ki gen nan fwaye yo wi. Jèn gason ap koze a jèn fi a, lè jèn fi a mande l, ki rèv ou pou mwen, ki pwojè w pou mwen, a, m pral marye avèk ou, a, marye avèk yon moun sa sifi? An fouye bag nan dwèt yon moun, sa sifi? Maryaj la se yon pwen de depa ke l ye, men ou gen, ou dwe gen plizyè rèv, plizyè pwojè. E sa fè gen de moun yo fin marye, maryaj la tou pran tèt yo, w ap wè lavi yo pa sanble anyen, paske pi gwo bagay, pi gwo rèv yo te genyen, marye. Èske w ka gade moun ki bò kote w di ki rèv ou genyen, ki rèv ou genyen? Gade l nan je di sa mwen, ou mèt di se mwen ki di sa, di ki rèv ou genyen? Ban yon dezyèm moun di ki pwojè ou genyen? Ki pwojè? Ou pa ka ret chita la ou pa gen pwojè. Depi yon moun pa gen pwojè, lavi l pa gen sans non. Se pwojè w k ap fè w pèsevere jiskaske w rive. Fò w gen pwojè, fò w gen rèv, fò w gen vizyon. Linyorans se dezyèm obstak a la glwa. Labib nou di nan Oze chapitre 4 le vèsè 6, pèp mwen an ap peri, kisa? Fot de konesans. Fot de konesans. Ou imajine w, ou gon legliz, legliz pa met moun chita pou ansenye moun yo. Yo plis fè moun yo fè jiwèt, fè moun yo fè mouvman. Gen youn menm nou konn sa l fè? Gon pwofèt ki di l, met on gwo wòch sou tèt ou. Tout tan wòch la gwo, se tout tan benediksyon pral gwo. Mesye, si w wè moun nan k ap redi anba wòch la pou l chaje l, mete l sou tèt li. Epi l ap mache nan solèy cho. Ay, li kenbe benediksyon an. Li kenbe benediksyon an. Epi lè l rive lakay li, li lage wòch la atè, pip! Li di, m lage benediksyon nan lakou lakay mwen. Sa se mouvman relijye. Kretyen an, benediksyon li, e pa sou tèt li li ye, se anndan l li ye. gwo benediksyon yon moun ka gen nan vi l, se la prezans de Dye. Se Jezi k anndan w lan, se li pi gwo benediksyon. Di moun ki bò kote w la, pran, di m pran benediksyon m nan deja. Di sa, di sa, di mwen jwenn benediksyon m nan deja. Di mwen jwenn gras mwen an deja. Benediksyon m nan se Jezi. Frape men w di benediksyon pa m nan se Jezi. Depi m gen Jezi, pa gen anyen m bezwen m pap genyen l. Paske Jezi ka bay tout bagay. E pa de jiwèt yo fè moun fè, inyorans. Gon lòt nèg ki kanpe, li di tout moun ki bezwen beni, vin jwenn mwen. Epi l fè moun nan chita, epi l met pye l sou tèt moun nan. Epi l lave pye a, epi dlo pye mayas, eskize m wi. Dlo pye mayas la menm nan ap tonbe nan, w ap gade de bèl jèn fi ki chita pou yo pran gras. E gade la mesye, yon moun ta bezwen gras, se yon gras mayas li t al pran. Ah mezanmi, pou yon moun bezwen gras, se yon gras mayas li bezwen pran. Leve men w anlè di o non de Jezi, mwen ranvèse tout fòm inyorans ki te ka sou lavi m. Mwen pale avèk ou. Sòti sou lavi m. Sòti sou lavi m. Lè a rive. Lè a rive pou m konn Bondye. Se pou yo sòti sou lavi w. Se pou w gen konesans Bondye. Mete men w sou tèt ou. Se pou w gen konesans Bondye. Se pou sèvo w konn Bondye. Se pou kè w konn Bondye. Pa kite moun tèt anba ap fè w fè mouvman tèt anba. Gen de mouvman yo ba w fè pou di an kanta mwen, o non de Jezi, m konn kiyès mwen ye. M konn kiyès m ye. M pa nenpòt ki. Mwen s on beni. Èske w ka di o non de Jezi mwen s on beni? Di o non de Jezi mwen s on beni. E tande sa m pral di w la. Gen anpil fwa yo di w pote lajan pou w ka beni. Pote kòb pou w ka beni. E pa pote kòb ki ka beni an se li ki enpòtan. Men ou dwe met nan tèt ou. Se paske w beni ki fè w ka pot lajan. Se pa lajan ka fè m beni. Mwen beni deja. Èske w ka leve kanpe pou di, mwen beni deja? Deklare sa sou vi w pandan w ap frape men w. Di, mwen beni deja. Mwen beni deja. Mwen beni deja. Mwen beni deja. Sèlman, benediksyon gen dwa poko rive nan dimansyon ekstraòdinè, men m gen sous benediksyon deja. Leve men w anlè di, mwen gen sous benediksyon Bondye nan vi m. Trè enpòtan. Twazyèm obstak a la glwa, se lògèy. Repete avèk mwen, ògèy. M pa tande w, ògèy. Twazyèm bagay ki ka fè w rate laglwa, se lògèy. Ògèy se lè w ap pale de tèt ou sèlman. Lè w vle tout moun aplodi w. Lè w renmen pou tout moun renmen w, tout moun apresye w. Tande sa m pral di a. Èske w pa konnen Jezi fè yon deklarasyon? Jezi di, malediksyon pou yon moun lè tout moun renmen l. Ay, levanjil la anmè wi. Malediksyon pou yon moun lè tout moun di yo renmen w. Si w wè tout moun di l renmen w, al kot Bondye. Di Bondye, èske lavi m nan sans ou? Paske youn nan bagay m dekouvri, lè yon moun nan sans Bondye, yo pa vle wè l. Lè lavi w nan sans Bondye, gen moun ou pa fè l anyen, li gen pwoblèm avè w, paske lavi w nan sans Bondye. Tout moun pa ka di yo renmen w. Menm yon moun fò w di l rayi w. Tout moun pa ka repete. E pa mwen k ap voye moute non. Jezi di li pa bon pou yon moun lè tout moun di l renmen l. Trè enpòtan. Al gade avèk mwen nan Ezayi 14, vèsè 12 a 15. Nou pral li pawòl Bondye. Ezayi 14, vèsè 11 a 15. Nou pral wè ògèy, kisa ògèy te fè. Ezayi 14, vèsè 12 a 15. Esperan ke tout legliz ouvri Bib, Ezayi, kisa m di? M pa tande, m pa tande, kisa m di? Vèsè 12 a 15. N ap li ansanm. Kisa l di, hein? Te voilà tombé du ciel, astre brillant, fils de l'aurore. Tu es abattu à terre, toi, le vainqueur des nations. Kisa vèsè 13 la di legliz? Tu disais en ton cœur, kisa? Premyèman, je monterai au ciel. Dezyèmman, j'élèverai mon trône au-dessus de kisa? Des étoiles de Dieu. Twazyèmman, je m'assiérai sur la montagne de l'assemblée, à l'extrémité du septentrion. Vèsè 14, kisa l di? Je monterai sur le sommet des nues. Je serai semblable au Très-Haut. Vèsè 15, kisa l di? Mais tu as été kisa? Précipité. Ki kote? Dans le séjour des morts, dans les profondeurs de kisa? De la fosse. Tande byen sa m pral di a. Ògèy se youn nan bagay, menm si w te anlè, li fè w tonbe anba. Se ògèy. Gade moun ki bò kote w la, kenbe men l di veye ògèy. Gade l nan je, w pa bezwen pè gade l nan je, di veye ògèy. Gade yon dezyèm moun nan men di ògèy la la se ou k pou veye l. Di l sa ankò, di ògèy la se li k pou, se ou k pou veye l. Ezayi 14 pale w. Moun yo rele, espri sa yo rele Satan an, se pa Satan l te ye, se te Lisifè. Èske w konn sa Lisifè vle di? Lisifè vle di porteur de lumière. Sa vle di se yon moun k ap pote limyè. Se yon espri ke Bondye te kreye pou l pote limyè. Sa vle di, li te gen yon gran glwa sou li. Li te gen yon gran destine sou li. Men tande byen sa k pral pase la, nan Ezayi 14, misye di konsa, nan vèsè 12. Bib la di, Te voilà tombé du ciel, astre brillant, fils de l'aurore. Tu es abattu à terre, toi le vainqueur des nations. Epi gade ki sa k pase nan vèsè 13, wi. Premyèman, misye di, m ap monte nan syèl. Dezyèmman, ki sa l di ankò, en legliz? M ap leve twòn mwen au-dessus des étoiles de Dieu. Étoile de Dieu, se pa etwal nan syèl la, men li vle di les anges de Dieu. Èske legliz la la jiskaprezan? Donk, lè l di m ap moute twòn mwen au-dessus des étoiles de Dieu, li vle di kisa? M ap mete twòn mwen au-dessus des anges de Dieu. Ala nèg gen chèf papa. Ala nèg gen pouvwa wòbè. Bondye mete w nan pozisyon, ou di tèt ou pozisyon sa twò ba pou ou, w ap moute pozisyon an. Gade moun ki bò kote w di kite Bondye moute w pito tande. Di sa, di sa. Pito Bondye leve w pito. Ba yon dezyèm moun la men di pa leve tèt ou. Kite Bondye leve w pito. Leve men w di Senyè, pa kite m leve tèt mwen. Pa kite m leve tèt mwen. Leve m pito. Frape men w di leve m pito. Moute avèk mwen pito. Grandi m pito. Pa kite m grandi tèt mwen, men grandi m pito. Enhen. Misye di m ap moute twòn mwen au-dessus des anges de Dieu. Twazyèmman, misye di konsa, je monterai sur le sommet des nues. Ala koze, papa. Senkyèmman, misye di, je serai semblable au Très-Haut. Sa se ògèy, wi. Ògèy la fè w konnen, tande sa m pral di a wi, ògèy la fè w wè tèt ou sa w pa ye. Ògèy la fè w met tèt ou nan pozisyon ou pa gen pozisyon sa. E tande sa m pral di w la, chak moun ou wè anndan legliz k ap goumen pou pozisyon, k ap goumen pou pòs, se ògèy k ap frape l. Depi w wè anndan legliz, youn ap chire lòt, lòt la vle plas lòt la, lòt la vle se li k pou bishop, se li k pou trishop, se li k pou kwadrishop, se li k pou dyak, lòt pa ka dyak, se li k pou la. Ògèy k ap frape. Tande sa m pral di legliz la, yon lidè ki gen onksyon, li pa chache pozisyon, onksyon l lan ap ba li pozisyon. Se onksyon legliz manke. Depi w gen onksyon, menm si w nan ban dèyè nèt, onksyon ap fè w chita devan. Menm si w antre. nan isi, pa gen je ki wè w. Kan Bondye gade w, tout je pral brake sou ou. E m ap di w, ma sè, poze w, chache onksyon met anndan w, pa chache pozisyon. Gade, ede m di levanjil la, ede m pataje levanjil la. Di pa chache pozisyon, chache onksyon pito. Di a moun ki bò kote w, di pa chache pozisyon. Pa chache pozisyon. Chache onksyon pito. Ou ka gen, tande wi, ou konn sa k anmèdan an? Gen de moun k ap bat tèt li pou yon pozisyon. Kan yo mete l nan pozisyon an, menm 1 2 l pa ka fè. Sa l t ap bat kò l joure, si se mwen ki te la, m ta fè l pi byen, si se mwen ki te la, lè m pa la, anyen pa bon. Sa w ye? Se li k kapab, se li k ka dirije. Ou wè gen de moun, menm si tout moun ap dirije byen, pou li menm, ou poko ka dirije. E jwe w ap jwe, ou poko ka dirije. A e li menm se son maton dirije l ye, son bòs dirije l ye. Sèl bagay m konnen, menm si sè a mal abiye, depi l kite Bondye jwi l, depi l kite Bondye itilize l, Bondye ap fè gwo bagay. E sa fè gen anpil fwa, n ap chache gwo palto, gwo dam ki abiye byen, pou nou pase l pa devan. E poutan, sè a k abiye byen an, pa gen anyen k pou di w, si se pa rad peche k sou li. Epi gen yon lòt sè ki abiye senp, li pa ka sou chè. Li abiye trè senp, trè modès, li pa sanble a chè. Se limena ki pou vin sou chè. Travay Bondye pa limena non, se fanm ki gen onksyon. Fanm ki gen gras anndan l. Ou ka limena sou limena, pandan w ap adore yon kantik konsa, epi gon demon k parèt la, ou pa ka goumen avè l non. Men yon fanm ki gen Bondye nan li, yon fanm ki gen gras Bondye nan li, lè w wè l kenbe yon mikwo, le Père avec li, le Fils avec li, le Saint-Esprit avec li, les anges de Dieu ap fè alelouya pakou nan espas la pou l arete pou yon minote. E sa k fè n ap rive yon tan, se pa moun k ap vin pale fransè sèlman, men se yon moun pandan l ap pale fransè a l ranpli de Lespri. Enhen. Wi, Bondye bezwen moun ki pou pale bèl fransè. Dieu a besoin des intellectuels. Mais avant tout, le travail de Dieu n'est pas intellectuel, il est spirituel. E sa fè legliz gen anpil raketè, anpil nèg ki antre nan lekòl teyoloji, ki fè 4 an, yo ba l rèd bèk, san gras, san onksyon, san revelasyon, yo kenbe moun, y ap dirije moun. Epi legliz ki pi mal ou chita devan l. Mande nèg la kilè w te gen yon tan de priyè, kilè w te gen yon tan de jèn avèk Dye, kilè w te pase nan lotèl de la konsekrasyon, li pa ka di w anyen. Sèlman depi l gen diplòm nan, li sifi. Sèlman pa gen diplòm ki pral antre nan syèl. Pa gen diplòm k ap antre nan syèl. Diplòm nan se sou latè ou bezwen. Se pou konesans ou bezwen. Se pou meble savwa ou bezwen. Men gon kote w ap rive, diplòm pa ka chase baka. Se onksyon k anndan w lan k ap chase baka. Menm si w te doktè an tewoloji, doktè an èmenetik, doktè an omiletik, doktè an eskatoloji, sa yo itil se vre, men onksyon pi enpòtan. Onksyon. Leve men w kriye viv onksyon. M poko tande w di viv onksyon. Frape men w kriye viv onksyon. Viv onksyon. Léonard Ravenil, li ekri Pour quand le réveil? Youn nan bagay misye di nan liv la, li di à tout ce que tu possèdes, acquiers l'onction. À tout ce que tu possèdes, acquiers l'onction. À tout sa w posede, à tout diplòm ou posede, sa pa sifi pou dirije legliz. Fò w gen onksyon pou dirije legliz. À tout ce que tu possèdes, acquiers l'onction. Èske m mèt preche? Èske m mèt preche? Èske m mèt preche? Tande byen. Pozisyon Lisifè te gen nan syèl la, li sot tonbe atè. Ògèy Lisifè fè l rate laglwa ki te sou li a. E tande sa m pral di w la. M sonje gon lè y ap chase yon demon, demon an pa vle ale. Epi gon ti bebe k te la, gon bave ti bebe a k sot tonbe sou demonyak la. Demon ale wi. Bave ti bebe a, bave, bave. Mesye, pou yon zanj te nan pozisyon elve, kounye a pou vye bave ti bebe ap chase w. Pou vye ba, ti, san dan ankò, on ti bebe ki san dan wi. Ti bebe ki nan lèt wi, pandan l nan lèt la, bouch li fè bave, li tonbe sou moun atè a, epi moun nan leve. Yon pozisyon elve l te genyen. Mentnan, nenpòt ti bagay, nenpòt ti moun la, li kwaze yon demon, li di, o non de Jezi, m kòmande w soti. Epi l ale. Mes chers amis, atravè Labib gen de wa, gen de wa ki te fè anpil eksplwa. E atravè eksplwa ke yo fè, ògèy te pran kè yo. Premyèman gen Ozyas. Ozyas, pa gen yon wa refòmatè ke Ozyas. Ozyas pote yon refòm ann Izrayèl. E yo dekouvri nan tout wa ki te gen ann Izrayèl, pa gen yon wa ki fè plis travay ke le wa Ozyas. Ozyas se yon nèg, misye wa a laj de 16 an. Depi a 16 an, misye ap resevwa onè. Depi a 16 an, gon kouwòn ki sou tèt li, l ap dirije yon peyi. Epi pandan Ozyas ap frape, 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 Ozyas restore anpil bagay. Ozyas met anpil bagay. Ozyas sèvi Bondye pandan tout vi l. Epi lè misye rive yon lè, lè l ap gade sa l posede, lè l ap gade lame Ozyas genyen, yo di w nan epòk Ozyas la, Ozyas gen yon seri de enjenyè k ap envante yon seri de machin, k ap pran yon seri de wòch pou kraze lòt peyi. Epi lè Ozyas wè kapasite l, konesans li, kòman l gen yon peyi solid, tout bagay ap byen fonksyone. Epi Ozyas di, bon, kisa m pa fè? M se wa, m gen pouvwa, m gen lajan, m gen moun, m gen foul. Epi Ozyas di, yon sèl bagay m poko fè ki fè m poko ka konplè. Kisa m poko fè? M poko antre nan tanp lan pou m al ofri Bondye ansan. Tande sa m pral di a. Yon moun k ap mache ak Bondye dwe konn limit li. Èske w ka di moun ki bò kote w la, di respekte limit ou? Di sa pran di mache sou 13, pa pile 14. Le jou ou pa respekte limit ou, Bondye ap pouse w pa ka la. Epi Ozyas di, bon, m ap antre nan tanp lan, m pral ofri Bondye ansan. Epi pandan misye kenbe ansanswa la nan men l, avèk ansan, l ap pouse lafimen devan kiyès? Devan Bondye. E Bondye te deja di Moyiz, wa a pa gen dwa ofri m ansan, se yon sèl moun ki pou ofri ansan, se le sacrificateur et le souverain sacrificateur. Epi misye kite djòb wa a, li antre nan fonksyon sasèdotal la. Epi misye ap ofri Bondye ansan. Epi gen yon bann egare k ap gade wa a, k ap ofri ansan. Pa gen youn ki di wa a anyen. E sa k fè, tande sa m pral di w la, gen anpil moun, depi yo wè moun nan gen lajan, yo ti sousou devan l. Yon ti sousou desann figi l. Menm si l ap viv nan peche, l ap adore moun nan. Menm si l wè moun nan byen, se yon pechadò l ye. Dèske l gen lajan, tèt atè devan l, chapo ba. Yon bann ti sousou. E moun ki pa konn Bondye sezi pou nenpòt bagay. Wè depi w konn Bondye pa sezi pou anyen. Depi w konn Bondye ou pa sezi pou anyen. Paske w konn Bondye deja. Ou wè sa otè a di? Mwen te chwazi nèt pou toujou ant monn sa e Fis Bondye. Anyen p ap chanje mwen ditou paske Kris fin pran kè m. Yon moun Jezi pran kè l, li pa sezi. Li pa ebranle pou ti kòb moun genyen. Si l pa gen kòb jodi, demen l ap genyen kanmenm. Si l pa gen kay jodi, li pa mouri san Bondye pa ba l yon kay. Li pa sezi. Gen yon bann ti sezi, Malgre yo wè Ozias ap fè yon dezòd, o, o, mon roi, ou gen rezon pou fè l. Epi gon Azaria k parèt. Ayayay, miche kase met nan men Ozias. Li di Ozias, ou se chèf, ou gen zam, m pa gen anyen, men sa m ap di w la, onksyon m nan pi gran ke fonksyon w genyen an. Epi l di Ozias, sa w ap fè a, ou depase lèbòn. Epi kè Ozias ap anfle. Ou wè yon moun ki gen ògèy, nenpòt ti konsèy ou ba li, li anfle. Ban m redi l ankò pou sèvitè a. Sèvitè a, lè yon moun gen ògèy anndan l, nenpòt ti konsèy ou ba li, li anfle. Èske m mèt redi l ankò, sèvitè? Lè yon moun gen ògèy anndan l, nenpòt ti konsèy ou ba li, li anfle. Li anfle. Son krapo y ap bay van. Ou pa wè lè krapo ap bay tèt li van, li men gwosè. M sonje gon krapo, epi lè l wè yon machin ap vini, li kòmanse bay kòt li van. Machin nan pase sou li, li pete krapo a. E tande sa m pral di, tout vye krapo k ap bay tèt li van, machin Bondye ap eklate w. Ke w vle l, ke w pa vle l, depi se krapo, depi se bagay yo di w, ou anfle, ou prèske eklate, ou pa vle wè, tande moun konsèy. An verite, depi se yon krapo k ap bay tèt ou van, machin Bondye. Epi pandan krapo ap gonfle kò l, bay tèt li van, epi kawoutchou a, bow! Lè moun yo gade anba machin nan, krapo a ap mouri. Fyèl li pete. Gade moun ki bò kote w, di poze w tande, poze w, poze w, poze w. Pase men nan tèt li, di poze w, poze w. Gade, di sa mwen di pa bat kò w, pa bat kò w. Poze w. Epi, sakrifikatè a di Ozyas, Ozyas, sa w fè a pa bon. Epi Ozyas ap moute kòlèt li, se wa li ye. Epi tèks la di, la colère de Dieu enflammée contre Ozyas. Epi gon lèp ki soti kote Ozyas t ap fè otèl la. Epi la gloire de Dieu frape Ozyas nan fwon. Prete m atansyon. Gon lèp ki tonbe sou Ozyas, e pa nan men, se pa nan pye, se pa nan vant, se pa nan do, nan fwon. Ou konn poukisa se nan fwon? Se nan fwon an kouwòn Jozyas, kouwòn Ozyas tonbe. Lè Bondye frape misye nan fwon, Bondye di misye, apati dojoudwi, ou pa wa ankò. Ou pa pote kouwòn ankò. Paske plas kouwòn nan, mwen gate sa. Ou pa gen fwon ankò. Li gate fwon Ozyas. Gon lèp ki tonbe. Sa k fè lè Bondye mete yon kouwòn nan tèt ou, mete w piti. Paske menm jan Bondye te mete l la, l ka retire l. Tande. Katriyèm obstak, trè enpòtan. Yo rele sa peche kache. Repete katriyèm nan pou mwen. Peche kache. Peche kache a ki sa l ye? W ap fè yon bagay, pa gen moun ki wè l, epi w santi w satisfè, ou kenbe mikwo nan men w, w ap dirije sèvis, epi tout moun panse w se yon sen. Epi w se yon sen denden. Sa rele peche kache. Peche kache a, pastè pa wè l, dyak pa wè l, evanjelis pa wè l, dam misyonè pa wè l, prezidan lajenès pa wè l, men Jezi wè w. Jezi wè w, Jezi wè w, Jezi wè w. Peche kache se youn nan bagay ki ka koz yon obstak a la gloire de Dieu. Yon peche kache. Yon jèn gason k ap mastibe tèt li, sa se yon peche kache. Gen de jèn gason wè k anndan legliz, li sexy. E pa manje l pa manje. Li tèlman ap satisfè tèt li. Li pa ka gra. Menm si l manje, l pa ka gra. Èske m mèt preche? Èske m mèt preche? Èske m mèt preche? Se pa de jèn fi k ap mastibe, e pa de jèn gason k ap mastibe, epi ap kenbe mikwo Bondye. Quelle assurance, je. suis sauvé. Ok! Bat chyen an, tann mèt li. Se nan chemen jennen yo kwaze tout chwal ki mal. Enhen, peche kache. Peche kache. Enhen, m sou ya mete kòl nan kou yo la. Enhen, m sou ya mare tout fèy zòrèy yo, yo la. Enhen, yo la. Peche kache. Ou wè la, gen de moun malgre legliz li konvèti, li gon ti poban tabak lakay li, san moun pa konnen. Gen de moun malgre legliz, li fimen rèd, san moun pa konnen, l al nan twalèt, epi l ap rale sigarèt, fimen. Ok! Peche kache. Èske m preche? Èske m preche? Peche kache. Dieu seul me voit. Pa gen moun ki wè m. Epi w alèz. Gon lè m sonje m al yon kote m al preche nan yon vil, epi gon jèn gason, pandan m fin preche, ki apwoche m, li di m, sèvitè, m bezwen w, gon bagay mwen vle di w. Misye di, kisa k pase? M di misye, kisa k pase? Misye di, sèvitè, m gon espri de masturbation k ap frape m atè tout jounen. Malgre m di m pa fè l, li fè m fè l, li di m ede m priye. M sezi. Jèn gason, ou te ka bay 14 an, 16 an, epi Satan kenbe l nan peche kache. E tande sa m pral di a, sa m pral di a trè fò. Ou wè peche kache, pou sòti ladan l, se konfesyon k ap mete w deyò. Bon, m redi l ankò, genlè w pa tande. Peche kache, sa k ap delivre w, se konfesyon. Oh oh, w ap gentan konnen. W ap gentan konnen. Rete nan ti peche kache w. Tout tan w pa konfese, w ap toujou esklav. Gen moun k ap di m, ki kote m jwenn sa? Ekri sa nan kaye de nòt w ap pran, Pwovèb 28, le vèsè 13. Ekri sa. Ou pa vin di se pawòl anlè m ap voye. Pwovèb 28, le vèsè 13. Ou konn ki sa l di? Li di, celui qui cache ses transgressions ne prospère point. Mais celui qui les avoue et qui les délaisse obtient miséricorde. Pawòl Bondye k ap pale, pa voye moute k ap bay la. Pwovèb 28, ekri vèsè a, li l menm pou w wè l. Celui qui cache ses transgressions ne prospère point. Mais celui qui les avoue, celui qui les délaisse, moun ki konfese l, l ap jwenn mizerikòd, l ap jwenn gras. L ap jwenn gras. Tout tan w kache l, ou p ap janm jwenn gras. Ou mèt te fè jèn, ou p ap janm jwenn gras. Gen de peche kache w fè, se yon òm de Dye pou tcheke, pou fè yon konfesyon. Yo rele sa cure d'âme. Pou yo fè yon cure d'âme avèk ou, paske nanm ou twò sal, ou gen twòp salte, twòp vye eksperyans. Fò w chache yon, e pa nèg ki gen lestomak glise non. Eskize m wi silvouplè. E pa dam misyonè ki gen lestomak glise non. E pa lidè ki gen lestomak glise non. Se yon lidè ki konnen sa yo rele la faiblesse de l'homme. Se yon lidè ki konnen sa w tonbe ladan l lan e pa fòt ou, se yon bagay k ap pouse w ki fè w tonbe ladan l. Epi pandan l fin tande w, li ba w konsèy, li enpoze w lèmen, priye pou ou epi w delivre. Men tou, si w al tonbe anba yon lestomak glise, ou vann. Ou vann, ou vann, ou vann. Èske w konnen gen jèn fi ki fin blayi tèt li devan lidè, epi lidè a rasanble tout lidè ki anndan legliz la, li pataje koze a? Oh mezanmi! Oh mezanmi! Ou avili yon jèn fi. Li vin kote w an sekrè, ou menm ou lage l jan l ye a. Tele amò nou ye, lage l jan l ye. Sa w tande la, WhatsApp gentan konnen, YouTube gentan konnen, Facebook gentan konnen, Instagram gentan konnen. Jèn fi a avili. Leve w di Senyè fè gras. Di Senyè fè legliz gras. Leve men w avèk yon kè dentèsesyon. Di Senyè fè legliz gras. Ou wè gen de moun anndan legliz, l ap pran sentsèn. Ou p ap janm wè kote l al jwe bòlèt non bank bòlèt. Teknoloji a tèlman avanse, yo fè w jwe bòlèt san w pa deplase lakay ou. Èske m mèt preche? Ou wè moun nan la, li gen telefòn nan men l la, li sèlman fè etwal 888, epi sa w tande la, li jwe bòlèt alèz. Men pandan w ap fè etwal 888 la, lè Bondye gade w li ba w etwal 0, 0, 0, 0. E, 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 gade yon bagay ankò wi, gade yon bagay ankò wi, bagay la tèlman sofistike, lè w genyen nan boul la, ou pa bezwen al nan bank bòlèt, w ale nan bank. Swa nan Sogebank, m pa konnen, swa nan Unibank, epi w abiye w byen fre, epi w antre nan bank, epi w di mwen vin touche. Enhen, w al touche li san moun pa konnen. Ah! Peche kache. Senkyèmman, trè enpòtan, senkyèm obstak a la glwa, movèz alyans. Repete sa avèk mwen, di movèz alyans. Gade moun ki bò kote w di veye move zanmi. Gade l nan je di sa, veye move zanmi. Veye move alyans. Movèz alyans se youn nan obstak a la glwa. Gon vye zanmi w genyen pou jouk Jezi retounen ou pap janm wè la glwa de Dye toutan w pa separe avèk li. E m santi gen de moun la Bondye ap di l al nan lis zanmi w. Gen de moun ba l katon wouj. Menm si l fache, menm si l move, katon wouj. Menm si l al fè moun pou ou, ou te zanmi avè l, ou pa zanmi avè l ankò, katon wouj. Mwen sou wout mwen, mwen pral Kanaran. Si w prale, ban mwen men ou. Si w pa prale, pa mare pye m. Paske m sou wout pou m al Kanaran. Ke Bondye retire depi se vye zanmi Satan voye ba ou jis pou pa wè la glwa de Dye. Ke Bondye gade separe w avèk tout fo zanmi, tout fo alyans. Tout tan Abraham te avèk Lo, Abraham pa t janm ka wè la glwa de Dye. Otomatikman Lo soti, li kite Abraham. Epi tèks la di, Dieu dit à Abraham, lève tes yeux et contemple le pays. Tout tan Lo te anba Abraham, Abraham pa t janm kapab viv Bondye. Men kan Lo soti, li separe avèk Abraham, se lè sa la voix de Dieu dit, Abraham, lève tes yeux et contemple le pays. Leve men w di, Senyè, Senyè, tout lo ki sou vi m, ki nan vi m, m pran yo kòm zanmi. Tanpri, Senyè, separe m avèk yo. Separe m avèk yo. Frape men w di separe m avèk yo. Ey, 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 separe, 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 divize m avèk yo. Paske lo a pa ka fè m wè laglwa de Dye. Trè enpòtan. Movèz alyans. Tande sa m pral di a. Gen de jèn fi, pandan l te jèn, lavi te bèl pou li. Otomatikman l al pran nèg. Nèg gwo vant sa. Nèg manje anpil sa. Nèg chanèl sa. Otomatikman li antre anba nèg sa, epi lavi l ap redui. Lavi l ap redui. Gen de madanm marye ou wè, malgre l fin marye, li pa kontan, li pa nan bonè, sa k pase? Li fè yon movèz alyans. Li fè yon movèz alyans. Ok, medam ki la yo, ok. Ou gade nèg la, li byen kanpe, li santi bon, li eklere, li pale fransè byen. Ok! Se pa sèl sa l genyen, li gon lejyon demon dèyè l tou. E lè nèg ou wè k pale fransè byen, li gon lejyon demon dèyè l. Ou menm jèn fi ki pa menm konn Bondye, ou antre anba l, paske l konn pale fransè, o wi, bouch li bon, li gen bèl fraz, li gen diksyon, ok! Ok! W ap tonbe anba yon movèz alyans. E sa k fè tande sa m pral di a. Si Bondye pa ba w yon moun, pa fouye men pran. Tande levanjil la wi. Si Bondye pa ba w yon moun, kisa m di? Pa fouye men w pran. Paske si se ou k fouye men w pran, ou ka tonbe nan yon pongongon. Gen de jèn gason, pandan l te jèn, lavi te bèl pou li. Tout moun te wè gen espwa pou li. Otomatikman, li pran Jezabèl. Ee, on Jezabèl. On Jezabèl makiye tout jounen. On Jezabèl tout jounen se estidyo, estidyo, estidyo. Ou pa janm kontan wè l nan kizin ap fè manje. On ekspozan 100, on ekspozan 1000, on ekspozan 10 000. Ou pa janm kontan wè l ap priye. Ou pa janm kontan wè l ajenou. Tout jounen manicure, pédicure, manicure, pédicure. Tout jounen make-up, make-up, make-up. Make-up. Devan glas, devan miwa, make-up. Epi demon ap antre nan fanmi an, make-up. Dyab ap kase kou pitit yo, make-up. Ok. Ok. Sèl bagay m konnen, make-up gen lè l, manicure gen lè l, lapriyè gen lè l. Se pa tout lè pou w ap fè kò a bèl, gon jou tou, fò al moute sou mòn nan, al pase mizè, frape, Seigneur, j'ai soif de ta présence. Ok. Ok. Tout jounen pèdi tan, feyton, pèdi tan. Yo konn tout feyton k genyen. Epi menm yon bon spaghetti yo pa ka fè. Yon bon spaghetti yo pa ka fè. Yon bon spaghetti yo pa ka fè. Mwen m p ap ba w manti, m p ap ba w manti, yon fi konsa m ap remèt ou bay paran. M ap remèt ou, m ap remèt ou. Voye ou lakay paran. Wi, klè. Ok. Voye w lakay papa w. Al konn fè manje, al konn pase, voye w lakay manman w. Èske m mèt preche? Èske m mèt preche? Ah, ok, ok. Movèz alyans, movèz koneksyon. Yo dekouvri Salomon se wa ki pi rich ki egziste. Salomon se wa ki te pi chèlbè ki te egziste. Salomon, pa gon wa ki te gen sajès pase Salomon. Mezanmi, gen de fi ki anfante. Epi pandan youn touye pitit pa l la, li kouche sou li, li mouri. Epi l pran pa lòt la, li fouye l anba vant li. Epi yo pote koze a devan Salomon. Mezanmi, tout moun ap tann kisa Salomon pral fè. Toulède di pitit la pou yo. Epi Salomon avèk sajès Bondye, misye di on sòlda rale on epe, m ap fann pitit la an de. M ap bay manman sa yonn, m ap bay manman sa lòt bò a. Epi manman ki fè pitit la, li kouri devan Salomon, li di Salomon, pa touye l. Ou mèt ba li l. Epi Salomon, avèk sajès Bondye, li di efektivman, sa se manman pitit la. Epi li di bay pitit la manman l. La sagesse de Salomon. Salomon te tèlman gon sajès, gon rèn la reine de Séba, sòti byen lwen, al kot Salomon pou tande sajès Salomon. Salomon pral pèdi glwa li akoz les femmes étrangères. Ou imajine w nèg la pral gen plis de 400 madan marye, e pa vre? Plis de 600 konkibin. Sa vle di Salomon gen plis de 1000 fanm pou kont li sèlman. Mezanmi, 1000 fanm, on sèl gason. 1000 fanm, on sèl gason. Sa vle di, menm si Salomon ta deside pase on nwit avèk chak madanm, li p ap gentan satisfè tout nèt. 1000 fanm, on sèl nèg. Epi fi sa yo, chak fi ki marye avèk Salomon, yo di Salomon, al nan peyi m, konstwi yon tanp pou zidòl pou mwen. Epi w ap gade Salomon ki konstwi le premier temple de Dieu à Jérusalem. Salomon pral konstwi tanp pou Satan, tanp pou zidòl, tanp pou payen. Mauvaise alliance. Gon moun atravè Labib ki make Labib ki se Samson. Samson gon gran destine. E m te fè yon rechèch dènyèman, pandan m ap medite sou misye, sou liv Jij la, m tonbe nan Samson. M al gade kisa Samson vle di. Samson vle di petit soleil. Ou wè kisa non misye vle di? Petit soleil. Sa vle di, lè Bondye mete Samson, li mete yon solèy ki pou klere Izrayèl. Samson gon glwa ki sou li, paske se yon ti solèy. Enben ti solèy sa a, gon Delila ki pral met do Samson atè. Delila lò, gade Delila pase men nan tèt Samson, karese Samson, jiskaske Samson ba l sekrè onksyon an. E depi lè l tonbe anba Delila, Delila gaspiye vi Samson. Mauvaise alliance. Sizyèmman, pou nou tèmine. Premyèman, nou te di dezobeyisans, pa vre? Dezyèmman, kisa nou te di? Inyorans. Twazyèmman, kisa nou te di? Ògèy. Katriyèmman, se kisa? Peche kache. Senkyèmman, se kisa? Movèz alyans. Sizyèmman, gen sa yo rele les autels familiaux. Les autels ancestraux. Otèl familyal la, kisa l ye? Manman w te fè yon sakrifis. E pandan l t ap fè sakrifis la, ou te la, li site non w ladan l. Depi lè y ap koupe lonbrit ou, gon kote y al lage lonbrit ou. Yo tou vann ou avèk yon espri. Demon familyal la tou reklame sa. Gen de moun ki la, depi l tou piti, lonbrit li antere kote l pa konnen. Sa rele otèl familyal. Gen fanmi w kote w sot ladan l, si w pa pran Bondye a kè, lavi w ap pase nan tenten. Ban m redi sa ankò. Gen fanmi w pran nesans ladan l, si w pa leve bonè lakay Bondye, lavi w ap pase nan tenten. A tout levanjil la, a tout Bib la, a tout chan desperans lan. Pase gon otèl familyal. Otèl familyal la, yo bay siyati tout moun ki fèt nan fanmi an. Otèl familyal la, lè y ap drese yon sakrifis, lè gon manje y ap kwit, epi yo reyini tout pitit, tout pitit pitit vin patisipe. Poukisa? Paske yo vin patisipe nan otèl demonyak familyal la. Tande sa m pral di a. Lè ou legliz ou pa gon dimansyon nan Bondye. Si w ranse, otèl familyal li ka fè yon enpak sou vi w. E sa fè nan otèl familyal ou pa konn ki bèt yo te touye. E tande sa m pral di a, tout tan yo touye gwo bèt, se tout tan espri a li pi pwisan. E sa fè gen de otèl w ap wè se kabrit yo mete. Gen de espri ki tèlman gran, li konn mande yon bèf. Ou soti nan yon fanmi kote y ap touye bèf. Fò w leve bonè wi. E devan w pandan w gen ti lespri, ou wè yo abiye bèf la an wouj, seremoni a fèt tou de wouj. Ah papa, ranje kò w wi. Paske gon otèl familyal. Gen moun k ap di m, frè Josué, ki kote w sot a bagay konsa? Tèks sa di, Pandan Bondye rele Jedeyon, li di, Jedeyon, mwen gon apèl sou vi w. M ap fè de ou yon ewo. Dayè, l rele Jedeyon vayan gèrye. Epi l di Jedeyon, m pral delivre fanmi w, peyi w, atravè ou menm. Men l di Jedeyon, m poko ka itilize w konsa. M poko ka delivre w konsa. M poko ka depoze glwa mwen sou vi w konsa. Jedeyon di Bondye, kisa k fè sa, Senyè? Èske gon bagay mwen fè ki mal? Dye di misye, non, pwoblèm mwen genyen, Jedeyon, lè m gade papa w, papa w gon otèl pou Baal. M pa ka itilize w toutan otèl sa pa ranvèse. Toutan otèl sa pa kraze. Toutan otèl sa pa brize. Se tande w ap tande pale de la gloire de Dieu, ou p ap janm wè la gloire de Dieu. Epi Jedeyon leve a minui. Epi misye pran mato nan men l, epi l di otèl, m pa konn kiyès ki te mete w, si se granpapa m ki te mete w, si se manman m ki te mete w, si se papa m ki te mete w, li kraze otèl. Epi lè Jedeyon fin kraze otèl, Dye fè de Jedeyon yon ewo. Èske w ka leve men w anlè? M pa konn ki otèl yo fè nan fanmi w. Syèl la vin di w gen otèl ki dwe ranvèse aswè a. Tande sa m pral di a. Labib fè nou konnen nan Women 8 vèsè premye, il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. E m mande pou w leve kanpe paske w pral priye. Gen de priyè ranvèse otèl ki dwe fèt aswè a. Gen fanmi w sot ladan l, gon demon nan fanmi an ki di moun pa gen dwa rich, moun pa gen dwa manyen lajan. Se wè y ap gade lòt moun genyen, lòt moun posede, men kanta fanmi sa, l ap fini nan tenten. E aswè a, gen yon moun ki soti nan fanmi an, se yon David li ye, se li pral koupe tèt Golyat, povrete ki kanpe nan fanmi l. Alelouya! Alelouya! Ranje kò. M santi gon gras k ap depoze sou yon David. Ayayay! Oh, wi! Gen otèl ki dwe ranvèse. Gen otèl maladi ki dwe ranvèse. Depi lè w gen lespri, papa w mouri nan maladi sa, manman w mouri nan maladi sa, gran frè w mouri nan maladi sa, gran sè w mouri nan maladi sa. Men Jezi vin di w aswè a, kanta ou, ou pa ka mouri nan maladi sa. Paske w gen san Jezi. Mwen mande tout legliz leve men. Ke san Jezi tonbe sou tèt ou. Ke san Jezi tonbe sou men ou. Tout men leve, tout men leve. Ke san Jezi aspèje men ou. Ke san Jezi aspèje lavi ou. Ke san Jezi aspèje tout kò ou. M pa konn ki otèl ki te drese nan fanmi ou. Depi yo fin touye bèf la, fanmi ou ap pase move moman. Depi yo fin fè sakrifis la, fanmi ou pa ka jwi le bonheur. Fanmi ou pa ka wè la gloire de Dieu. Men aswè a gon jenerasyon k ap leve kanpe. Alelouya! Alelouya! Ki pou di fanmi an, mwen pa rachte avèk san kabrit, m pa rachte avèk san kochon, e pa san bèf ki mete m la, c'est le sang versé de Jésus de Nazareth. Alelouya! E kèlkeswa demon familyal, demon ansestral, demon nasyonal ki te kanpe anfas mwen, m ap ranvèse yo. O non de Jezi. Leve men w anlè. Il parle aux flots en demande. La mer. Paix vous soit. Paix. Paix. Il est. Paix. Amen. Il parle fort. Si w santi w ka avanse, avanse.